Bonjour, bonsoir tout moun. Byenvini nan Motivasyon an Kreyòl. Jodi a, mwen pote 5 bagay pou w pa kite kontwole lavi w. M ap repete, pa kite 5 bagay sa yo kontwole lavi w. Kisa yo ye? Premyèman, pase w. Pa kite pase w kontwole fiti w. Tout sa k pase gentan pase, nenpòt bagay enjis, nenpòt sikonstans lan oubyen evènman, reviv li, reveye l p ap janm fè w ankenn byen. Ann pran yon ti egzanp. Si yon moun fè w yon bagay ki mal, yon sèl fason w ka genyen moun sa a, se si w kite sa ale e avanse. Men si w kenbe moun sa nan kè w, li genyen w. E si w ap chèche jwe viktim, li genyen w pi rèd. Si w ta vle genyen, ou gen pou w fokis sou tèt ou e bati fiti w. Pa kite yon evènman ki te pase detwi moman ke w ap viv la. Paske moman sa a li la pou w enjoy li. Moman sa a li prè pou w viv li. Dezyèm bagay pou pa kite kontwole lavi w se jijman ak opinyon moun. Avan w fè nenpòt bagay, poze tèt ou ti kesyon sa a, Èske m ap fè sa paske m vle fè l oubyen paske m pè pou lòt moun pa jije m si m pa fè l? Ou fèt inik. E sesi, ou fèt inik pou yon rezon. Ou fèt pou yo apresye w e renmen w pou moun ou ye a. Pa bese limyè pa w la paske w pè sa lòt moun panse de ou. Jis briye. Briye jan w ye a. W ap wè moun ki sousye vrèman de ou a ap wè limyè sa e l ap briye ansanm avè w. Twazyèm bagay pou pa kite kontwole lavi w se pa limite kwayans ou. Atansyon! Dèfwa ou konn pa menm konn lè w limite kwayans ou, men souvan fwa ou konnen. Ou pa konnen, se lè depi a jèn aj w ap frekante yon pakèt moun ki pa janm atenn pwòp objektif yo. Ou wè lè w pa limite tèt ou, lè w pa limite kwayans ou, pa gen anyen ou pa ka fè, pa gen anyen ou pa ka genyen, pa gen anyen ou pa ka devni. Si w kwè ke tout bagay posib, devine quoi? Tout bagay ap posib. Lè w chanje kwayans ou de limite a ilimite, w ap vin gen yon potansyèl ki ilimite. Imajine tout sa w ka atenn si w ap viv an pansan ke tout bagay posib. Gen yon dikton ki di, si w pa gen ènmi anndan w, ènmi ki deyò a pa ka fè w anyen. Sa vle di kisa? Lè w pa gen anyen anndan w ki ka kenbe w, pa gen anyen deyò ki ka kenbe w tou. Tout lavi w ap chanje si w deside chanje eta espri w. Katriyèm bagay la, sa se yon gran pwen. Li se relasyon. Si w toujou bezwen yon moun bò kote w pou ere, pou kontan, pou santi w konplè, w ap toujou gen yon moman tristès si moun sa ta ale kote w oubyen si relasyon sa pa ta mache. M pa voye moun al evite oubyen al kraze ankenn relasyon. Dayè, pa gen pi gran fòs sou latè ke lanmou ak koneksyon. M ap pale avèk moun ki pa ka viv si yo pa nan yon relasyon. Avèk moun ki pa pè nan nenpòt relasyon l mèt konnen li pa bon, jis li pè, li pa vle pase yon moman pou kont li. Mwen jis vle nou devlope ase fòs mantal kote ke w pa bezwen yon lòt moun pou w ere. Ou ka ere pou kont ou. Senkyèm bagay la, se sa ki kontwole majorite imen sou planèt la. M panse ou ka imajine sa l ye. Lajan. Sa pa vle di ke ou pa bezwen anpil lajan. Sa pa vle di lajan se dyab. Ou konnen menm jan avè m ki bèl bagay lajan ka fè. Egzanp, ede yon lòt moun ki nan bezwen. Sa m vle di se pa kite lajan kontwole ankenn desizyon w ap pran. Si w chwazi yon bagay, paske sèlman w gentan wè konbyen kòb l ap ba w, ou fè pi move desizyon an. Lè w ap chwazi, ou tande kè w, ou tande l ak entansyon pou sèvi yon lòt moun, pou bay le meilleur de ou menm. Ou wè lè w chwazi yon bagay, lè w swiv entwisyon w, e vrèman fè l ak nanm ou, lajan ap vini tou. E sesi, l ap vini a pli grand kantite. Donk, bay tèt ou defi pou w viv jan w ke w vle lavi w ye a, pou anyen pa ka kontwole w. Chèche libète w epi viv. M espere ke 5 bagay sa yo ou pral pratike l, li itil ou. Si w renmen l, si w poko subscribe avèk channel la, peze bouton subscribe la oubyen swiv la, peze ti klòch la pou pwochèn fwa lè nou lage ou se premye moun k ap konnen. Epi share li avèk lòt moun ki nan bezwen. E deja kòmante, di sa w panse. Mèsi pou sipò. À la prochaine.